Byenvni a videyo sa, pa bliye non an se Sadrel Jean Baptiste. Jodi a nou vin pale w de 7 prensip ou sipoze itilize nan vi w ki pou pèmèt ou parèt pi bèl fi, pi bo gason, plis elegan. Ayayay! M konnen w renmen pou w parèt fre. Ebyen jodi a nou vin pale w de 7 bagay ou kapab itilize, ou dwe itilize, ou sipoze itilize nan vi w. Hay! Si w pa t konn itilize sa yo, w ap wè nan kèlke semèn, vizaj ou ap chanje, w ap vin parèt pi bèl fi, pi bo gason. Ok! 7 bagay. Nimewo 1, Bwè dlo chak maten, chak ou leve nan dòmi. Ou pral mande m poukisa ou dwe bwè dlo? Pou w leve nan dòmi, ou poko menm manje, menm se dlo w bwè? Ay! Pa di sa. Ou sipoze bwè dlo chak jou. Poukisa? Chak ou leve nan dòmi. Pandan ke w ap dòmi, kò w pèdi yon seri de dlo san w pa sikile pandan ke w ap dòmi. Donk dlo sa yo ke w te pèdi pandan w t ap dòmi, ou t ap fè 8 èdtan, 9 èdtan ap dòmi an, ou vin pèdi dlo sa yo. Donk lè w leve lematen, ou bwè yon vè dlo, li vin reyaktive kò w, li vin fè w plis motive, li ranplase dlo sa yo ke w te pèdi a. Pa bliye ke kò w sipoze gen dlo sifizamman pou w fonksyone. Se sa k koz ke pandan jounen an l ap difisil pou w pral vin gen dòmi nan zye w nèt, paske ou ranplase dlo sa ou te pèdi a. Souvan, èske w pa konn ap travay konsa ou santi w gon dòmi nan zye w, men w pa grangou, ou te dòmi sifizamman, se espri parese a ki nan ou menm, donk se sa k, se dlo sa ou te pèdi a, ou pa ranplase dlo sa yo, ou vin manke byen pran swen sante w. Donk, retire sa nan ou menm, chak ou leve lematen, bwè yon vè dlo pou kapab ranplase dlo sa ou te pèdi a. Ayy! Nimewo 2. Hoy! Lè w leve lematen, benyen chak jou. Chak jou nèt ki pase. Benyen depi w leve. Avan w fè kèlkeswa sa w ap fè a, ou sipoze benyen. Poukisa w sipoze benyen? Lè w benyen, premyèman, li se yon prensip dijèn. Ou retire sant dòmi an, ou retire parès la nan kò w, ou retire sant kabann nan nan kò w, ou benyen. Sa se premyè rezon. Dezyèm rezon an, se yon bagay sikolojik. Donk, lè w fin benyen, ou santi w konfòtab. W ap wè w gen yon souri nan vizaj ou. Paske nan lespri w, lespri w di w ou pwòp, ou bèl, ou santi w alèz lè w fin benyen lematen. Hey, ou fin benyen ou santi w fre, vizaj ou ap lage totalman paske ou sot benyen, ou retire yon seri de espri parès nan ou menm, ou benyen sa vle di jounen an kòmanse. Lè sa, li vin pèmèt ou plis motive pandan jounen an paske w santi ou sot fè yon bagay ki vrèman pwòp, ou santi ou vin plis konfòtab pou pale avèk moun tou. Epi move sant dòmi an, lè w benyen an, sant dòmi sa, lè yon moun ap pale ansanm avè w, l ap santi w se yon moun ki pwòp, yon moun ki elegan, paske w leve lè maten, ou benyen, epi vizaj ou tou p ap sipòte kras. Twazyèm bagay, gen yon krèm ki rele crema hidratante. Krèm sa, se kisa l fè? Chak avan w pral dòmi, aplike l nan vizaj ou. Vle ou pa, chak jou fòk ou fè l. Poukisa? Ou mèt pa wè l, men gen yon seri de mikwòb, gen yon seri de pousyè ki tonbe sou dra kabann ou. Gen yon seri de pousyè kay la k ap sòti nan panno kay la, k ap tonbe sou vizaj ou pandan ke w ap dòmi. Donk krèm sa li menm, li pwoteje w kont tout bagay sa yo. Sa pral vin pèmèt, l ap difisil pou chaje bouton nan figi w paske krèm sa li pwoteje vizaj ou chak tan ke w ap dòmi. E li kenbe vizaj ou swe, sa vle di ke dlo kras sa yo ki ta sipoze kole nan figi w, li retire tout, se tout tan figi w ap swe pandan nwit la, ou ka santi vizaj ou yon ti jan cho, se dlo sa yo ki l ap lage atè. Sa vle di chak kras yo antre, li tou lage l atè. Lè sa, Hay! Lè sa ou gen yon vizaj ki vrèman fre, yon vizaj ki nòmal. Moun ap gade lè w leve le maten, vizaj ou fre. Y ap di, oh, ou fèk leve nan dòmi epi vizaj ou fre konsa. Ay, yo pa konn sekrè a. Se crema hidratante ou ko itilize chak maten, chak sware. Sa vle di ke vizaj ou pa sipoze rete sans ke l pa hidratante. Pandan jounen, li pa kenbe, vizaj la pa rete sèk sèk pou l rete sèch kòm yon moun ki pa t pase krèm, men l rete byen an sante. Li pa ni plen grès, li pa ni twò sèk, vizaj ou rete an sante lè w itilize crema hidratante. Nimewo 4, itilize bon pafen. Pafen de mak. Pou w ka toujou santi bon lè w ap pale a moun. Ay! Ou wè lè w renmen itilize pafen, Lè w pase yon kote, sant pafen an rete la. Lè yon moun ale li pran yon sant pafen nan yon zòn, lè yon moun ale li pran yon sant pafen nan yon zòn, espri l ap konekte avè w, l ap di m sonje entèl gen yon pafen konsa, m pran sant entèl. Men si se yon moun ki renmen gen move sant tou, lè yon moun pran yon move sant, espri l ap kontakte avè w paske l ap di m pran sant entèl. Se youn nan rezon ou dwe itilize pafen ki santi bon pou parèt plis elegan. Nimewo 5, itilize mont. Mont. Itilize mont. Lè w se yon gason, ou itilize mont, sa pèmèt ou se yon nèg ki parèt elegan, ou ponktyèl, ou se yon nèg serye, ou se yon nèg de karaktè, ou se yon nèg ki renmen sa k bon, ou se yon nèg ki renmen pran swen kò w. Ha! Oye muchacho. Fi renmen lè nèg santi bon, fi renmen lè nèg renmen pran swen kò yo. Si w se yon nèg ki pa pran swen kò w, pa gen moun k ap vle fè kò l ansanm avè w paske lè moun nan fre l ta renmen pou l gen yon zanmi l ki fre. Donk ou menm ki entèlijan, toujou kenbe kò w pwòp. Lè sa a, ou parèt pi fre, plis elegan. Sa vle di ke nan sans ponktyèl la, ou se yon nèg ki renmen lè. Paske ke ou konnen m se yon nèg serye, oke si m gen randevou avèk yon moun a inè, m ap met cho pou m rive a inè. Menm lè ou konn pa ponktyèl vre. Nimewo 6, itilize chanpou de mak. Pa sèlman rive la ou achte yon chanpou ki pa ale avèk kò w. Ou sipoze konn chanpou ki fè cheve w byen. Lè w itilize sa, nòmalman, hey, non sèlman ou te itilize prensip ki ta prale avèk vizaj ou a, ou vin itilize yon chanpou ki ale avèk tèt ou a, ah, w ap toujou parèt fre. Moun ap renmen anbrase w, moun ap renmen ba w lamen, moun ap renmen fè 10 minit ap pale ansanm avè w paske sant pafen k sou ou a, sant pafen k sou ou a pral konekte avèk moun k ap pale ansanm avè w la, lè sa pandan w ap l ap pale ansanm avè w, imajine w ke ou fè sa m te di deja yo, ou fin benyen, ou pase ti krèm idratante w, ou mete bon pafen sou ou, ou met rad k ale avèk stil ou, ou mete mont ou, ou lave cheve w, ou pase ti jèl nan cheve w, ou fè vizaj ou byen, ou fè bab ou, ou fè cheve w, epi lè sa w ap pale avèk moun. Moun nan ap santi l konfòtab paske gen yon moun serye k ap pale ansanm avè l. Nimewo 7, pa itilize lang pou pale avèk yon moun, yon lang ke ou pa konnen. Si w konn pale kreyòl, pale kreyòl 100 pou 100. Pa fòse pale espanyòl si w pa ka pale l pou w pa sòti wont. Si w pa ka pale fransè, pa pale l. Si w pa ka pale anglè, pa pale l. Pale lang ou konnen. Lè sa a, w ap kapab eksprime w byen, moun ap konprann sa w ap di. Men si ke w ap pale anglè avèk yon moun ki konn pale anglè, w ap pran pòz ou konn pale anglè, hey, w ap pase wont paske se tenten ou pral di. Ou te mèt abiye jan pou te abiye, ou te mèt chè, abiye chè jan pou te abiye chè, ou te mèt fre jan pou fre. Piske w ap pale yon lang ke ou pa konnen, w ap fòse pale l, ou vin parèt lèd. Ou pa sipoze pale yon lang avèk yon moun ke w pa konnen. Pale lang kreyòl ou, si se kreyòl ou konn pale, pale l 100 pou 100. E lè konsa, a wi, a wi, a wi, a wi, w ap parèt kòm yon nèg serye, moun ap renmen pale ansanm avè w. Kòm dènye bagay ou sipoze fè, mete koulè rad ki ale avèk stil ou. Hey! Ou pa ka yon nèg nwa pou pran tout bagay nwa ou fouye sou kò w san w ti dekoupe. Kisa k ap pase lè w fè sa? W ap parèt kòm yon. M pa wè kisa m te ka di. W ap parèt tou nwa nèt. W ap parèt kòm yon bandi. Ou pa sipoze abiye yon fason ki pa ale avèk koulè w. So, si w renmen koulè jòn, met cho ke koulè jòn ale avèk koulè w. M pa konn ki koulè ke w renmen, ki koulè k ale ak koulè w, men chak moun. Gen moun nwa, se rad nwa k ale ansanm avè l. Gen moun nwa tou, se rad blan. Sa pral depann de ki koulè k ale ansanm avè w. Pa achte bagay ou pa konnen sou entènèt la, ou just wè paske l bèl sou yon moun sexy, ou menm ou se yon gwo bout nèg, w al achte yon rad ki fè yon moun sexy byen, ou deja echwe. Ou pa sipoze achte bagay ki pa al nan stil ou. Achte bagay ki al nan stil ou. Donk sa se tout sa ke m te gen pou ou. Ret abòne sou chanèl la. Ey, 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 ey! Pa ale san w pa kite yon grenn kòmantè. Pa ale san w pa kite yon grenn kòmantè. Silteplè fè sa. Kòmante, kòmante. Pran telefòn ou. Tup, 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 tup. Like, like, like. Gade. Ou poko pataje l? Pataje l, pataje l, pataje l, pataje live la, pataje live la. Ya, ou se zanmi m lè w kòmante, lè w pataje. Oh, si w te renmen videyo a di m sa. Si w pa t renmen l tou, kanpe nan boul figi m di w sa paske nou menm nou pa pè moun. Non. Yon elegan pa dwe pale konsa. Ou sipoze di silteplè abòne paske li fè m byen lè w abòne. Donk se te tout sa m te gen pou ou jodi a. M swete ke Ey ret branche gen bagay k ap vini wi. Ou pa t renmen l, ou vin renmen l.